Lapè Bondye avè nou. Amèn. Bondye beni nou. Amèn. Nou bat bravo pou Bondye. Bondye sa a, li temwaye fidelite li anvè nou chak jou. E Senyè a, se rete nou rete nou wè l ap pase jou yo avè nou, pase mwa yo avè nou, pase semèn yo avè nou. Epi, gen de bagay li pa menm kite nou konnen yo menm, epi se li k aji. Li aji, e nou di l mèsi anpil pou sa. Paske bagay yo difisil, men si l pa t la, sa t ap pi mal. Gen garanti, si Kris pa t la, si Bondye pa t ap veye sou nou, sa t ap pi mal. Nou kontan ankò, li ban nou opòtinite, nou ka pataje lapawòl. Enben, n ap jwi gras Bondye. Nou pral fè lekti pou ou nan Women premye, vèsè 16. Li di konsa, Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Mwen pa wont anonse bon nouvèl la. Se pouvwa Bondye ki la pou delivre tout moun ki kwè, Jwif yo an premye, apre yo, moun lòt nasyon yo tou. Levanjil se dènye okazyon pou limanite. Se vre wi, levanjil se dènye okazyon pou limanite. Kisa levanjil la ye menm? Poukisa levanjil? Èske levanjil se yon bagay ki enpòtan? Kisa k levanjil la? Ebyen levanjil la Se pawòl Bondye. Pawòl Bondye sa a, li, Jezi Kris ki inisye l. Se Jezi Kris ki inisye l. Se kòmsi m ta kapab di ou, Jezi Kris se apot Bondye, Bondye Papa a. Jésus-Christ est l'apôtre de Dieu le Père. Se kòmsi m te ka di w sa konsa. Se li menm Bondye te komisyone pou travay sa, pou bon nouvèl. Si w gade nan Mak premye, vèsè 14 e 15, men sa Mak, men sa l di, Après que Jean eut été livré, Jésus alla dans la Galilée, prêchant l'évangile de Dieu. Il disait, Le temps est accompli et le royaume de Dieu est proche. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Wè, se Jezi Kris ki inisye pawòl sa a, afè bòn nouvèl la, e Jezi Kris ki vin avè l, se nan bouch li premye mo sa a soti, bòn nouvèl. Levanjil se bòn nouvèl. E se sa vre li ye. Poukisa levanjil se bòn nouvèl? Poukisa se bòn nouvèl? Enben se paske limanite tout antyè, tout limanite te sou lanpriz di peche. E ke lemonn antye, li t ap viv sou kondanasyon. Lefètke lemonn te plonje nan peche, e di menm kou, lemonn te kondane. Aye, nou te sou kondanasyon. Paske nou te sou kondanasyon, si anyen pa t fèt, si Bondye Papa a pa t fè anyen, pa t ap gen moun ki t ap ka chape. Pa t ap gen moun ki t ap ka chape. Laprèv de sa n ap di w la, se ke Bondye te vini avèk 5 dispansasyon deja k pase. 5 dispansasyon ki pase deja. Yo epwize, epi Bondye pa satisfè avè yo. Tout 5 dispansasyon sa yo k pase a, Bondye pa satisfè avè yo. Se pa, sa pa, sa pa twòp pwoblèm si nou ta raple w ki 5 dispansasyon sa yo k pase a. Ou gen dispansasyon de l'innocence, ou gen dispansasyon de la conscience, ou gen le gouvernement humain, ou gen la promesse, ou gen la loi. Jodi a nou nan dispansasyon lagras la. Sa yo rele dispansasyon legliz la. Aktyèl dispansasyon an se legliz la e lalwa. Se lagras la. Gen yon lòt ki gen pou vini men nou poko ladan l. Paske se dispansasyon wayòm nan. Li pa ladan l, se aprè legliz, aprè dispansasyon legliz la l ap rive. Men li bon pou w konnen sa, kisa yon dispansasyon ye. Kisa yon dispansasyon ye? Yon dispansasyon se yon tan ke Bondye mete. Kote l plase lòm nan, pou l epwouve lòm nan, pou l wè èske lòm nan ap aji an fonksyon de obeyisans a sa l di l la. E sa k dispansasyon an? Paske nan chak dispansasyon yo, Bondye bay yon revelasyon pwogresiv. Revelasyon sa l bay la nan chak dispansasyon an, lòm genyen devwa pou l fè prèv dobeyisans a dispansasyon ke l ladan l lan. Ok. Nan yon dispansasyon genyen 3 eleman ki antre an je. 3 eleman. Premye eleman, lè yon dispansasyon parèt, se ke Bondye entèveni epi li fè lòm konnen kisa l ap tann de li. Sa se premye a, premye eleman. Dezyèm eleman, responsabilite lòm nan pou l soumèt li a egzijans revelasyon Bondye ba li a. Twazyèm bagay, Nan tan ke obeyisans lòm nan l ap epwouve, se yon tan kote ke obeyisans lòm nan l ap epwouve, se la Bondye ap teste degre obeyisans lòm nan yon dispansasyon. Trè byen. Sa vle di ke dispansasyon an Se yon sòt de revelasyon pwogresiv Bondye bay. Ou konn sa vle di yon revelasyon pwogresiv? Revelasyon pwogresiv la vle di ke Bondye pa bay lòm tout revelasyon yon sèl kou. De tanzantan li ba l yon revelasyon. De tanzantan li ba l yon revelasyon. Se sa yo rele revelasyon pwogresiv. Ok. Ebyen, atravè tout dispansasyon yo, atravè tout dispansasyon yo, ou jwenn le mwayen du salut li te ladan l. Nan chak dispansasyon yo, mwayen sali a te ladan l. Li te prezan. Ok, ou konn poukisa? Paske chak dispansasyon ke Bondye te bay, lòm te genyen posiblite pou yo rekonsilye ak Bondye. Yo te ka byen ak Bondye atravè de dispansasyon ke Bondye bay la. Se gwo bagay wi, gwo koze k ap di la. E se sa k fè ou pral wè ke pi devan ou pral wè tout moun ki nan dispansasyon k pase yo, lè Jezi vin vini, tout moun ki te obeyi a dispansasyon sa yo, yo se moun ki te kwè nan Jezi Kris pa antisipasyon. Wè, yo te kwè nan Kris pa antisipasyon. Gwo bagay k ap di la. Ok. Sa vle di ke mwayen sali a li te prezan nan chak dispansasyon yo. Enben, se an vèti de la gras de Dye e an vèti de lèvre de Kris a la kwa, ok, ki te vin konfime pa rezireksyon l. Avan Kris te vin pran lakwa, lòm nan, li te sove an previzyon du sacrifice expiatoire de Christ, en appuyant sa foi sur la révélation partielle que Dieu lui avait accordée. Ou wè sa m t ap di w la? Piske mwayen sali a te atravè dispansasyon ke Bondye bay la. Tout moun ki te obeyi dispansasyon sa a, se prèv ke l te kwè nan Bondye. Se prèv ke l te aksepte sa Bondye te fè a. E tout moun ki te aksepte sa nan dispansasyon an, yo te kwè nan Kris pa antisipasyon, menm lè Kris potko vini. Paske revelasyon pwogresiv la, se Kris li t ap prezante san ke yo pa t nonmen non Kris. Se gwo bagay. Sa vle di ke, kounye a la, Kris vini, Kris vini, li pran lakwa. Kris vini, li pran lakwa, lòm sove, lòm vin sove kounye a, depi l kwè dirèkteman nan Senyè Jezikri. A wè, li kwè, li sove dirèkteman paske l kwè nan Senyè Jezikri. Poukisa? Paske se nan Jezikri revelasyon an, redanmsyon an, yo san defo. Tande wi, se nan Jezi Kris, ni revelasyon an, ni redanmsyon an, yo pafè, sa vle di ke yo san defo. Kote dispansasyon ki te pase yo pa t ka mennen lòm, pa t ka fè lòm rive, Jezi Kris rive la li menm. Gwo bagay. Malgre tout sakrifis ki te egzije nan ansyèn alyans lan, pa egzanp, le sang des taureaux, le sang des boucs, ebyen, tout bagay sa yo te inefikas pou te ka efase peche a. Tandike, Kris vini, sèl li menm, pwòp san l koule, li depase tout bagay sa yo. Ni san towo, ni san bouk. Li depase bagay sa yo. Enben, se poutèt sa menm, se poutèt sa menm ke Kris li vini kounye a le médiateur d'une nouvelle alliance. Kounye a la, ki avantaj levanjil ban nou jodi a? Ki avantaj li ban nou? Nou pa dwe janm bliye ke nou menm k ap pale jodi a, nou se payen. Nou se moun lòt nasyon. Depi yo di w ou se moun lòt nasyon, ou pa t jwif. Tandike tout sa Kris, bon, tout sa Bondye Papa a t ap fè, se atravè lè jwif li t ap pase. Men, se kòmsi m ta di w, tout sa l t ap eseye atravè lè jwif, yo pa reyisi. E piske yo pa reyisi, si yo pa reyisi, èske li pa t ap gen yon plan pou limanite ta sove? Enben, li fè plan atravè Jezikri. Enben, sa vle di ke, lefètke li fè plan pou limanite, kounye a, li vin met payen yo ladan l. Se levanjil ki vin met payen nan afè moun. Se levanjil ki vin met payen nan afè moun. Avantaj levanjil la ba ou, li mete w ladan. Tande ki sa apot Pòl di nan Efezyen 2, vèsè 12 e 13. Souvenez-vous que vous étiez en ce temps-là sans Christ, privés du droit de cité en Israël, étrangers aux alliances de la promesse, sans espérance et sans Dieu dans le monde. Ou tande? Mais maintenant, en Jésus-Christ, vous qui étiez jadis éloignés, vous avez été rapprochés par le sang de Christ. Men sa san Kris fè e ke san bouk yo, towo yo pa t ka fè. San bouk yo, san towo yo pa t ka rapwoche e payen e jwif. San ti mouton, san ti mouton yo, san bouk yo, yo te fè pèp jwif la parèt bon devan Bondye, men e lòt, e moun lòt nasyon yo? Yo pa t ladan l. Kounye a, levanjil, san Jezi Kris vin vini, li vin met payen ladan l. Kounye a, apot Pòl di, nou te lwen lontan. Kounye a, san Kris la, li rapwoche nou. Moun ki di pawòl sa yo, se apot Pòl, wi. Ki sa apot Pòl te ye? Yon pèsekitè de Kris e de son legliz. K ap di pawòl sa yo. Apot Pòl rekonèt ke li te endiy de la grâce de Dieu. Apot Pòl di li santi l pa diy pou sa l konnen l fè legliz Kris la pase, pou jodi a, pou Bondye, pou Jezi Kris vin ba l gras la. Pou gras sa a pou li. Tande sa l di nan 1 Timote premye vèsè 15. Apot Pòl k ap pale, k ap temwaye. Men sa l di. C'est une parole certaine et entièrement digne d'être reçue, que Jésus-Christ est venu dans le monde pour sauver les pécheurs, dont je suis le premier. Pi gwo avantaj levanjil la bay, se kikonk. Ou kwè w tande sa m di la? Pi gwo avantaj levanjil ban nou jodi a se kikonk. Bon, kijan pou yon moun entèlijan ta ka wont levanjil sa a k ap retire moun nan labou peche pou fè yo chita pami moun sove? Di m ki moun ki entèlijan ki ka wont yon levanjil konsa? Kijan pou yon moun ki lisid ta ka wont levanjil sa a k ap anpeche l al nan dife etènèl la, k ap pare pou tout moun k ap fè rebèl kont Bondye? Di m ki moun ki ka wont yon levanjil konsa? Waw! Kijan pou yon moun ta ka wont levanjil sa a, yon levanjil ke lò ak dyaman pa ka achte? Enben, apot Pòl gen rezon di, levanjil se yon pwisans. Depi l parèt, depi levanjil la parèt, lènmi an pa ka fè tout sa l vle ankò. Lè apot Pòl di w levanjil se yon pwisans lan, levanjil la e pwisans li ye vre wi. Depi levanjil la parèt, ènmi an pa ka fè tout sa l te vle fè ankò. Tande! Levanjil la, li chanje moun. Ou konn sa sa vle di levanjil chanje moun? Se levanjil ki ka fè yon moun ou te malfektè ou kite malfektè wi. Se levanjil ki fè ou te gen vye mès lontan epi levanjil chanje vye mès la. Gen moun fòl se kleren l te konn bwè anpil, sou nan lari, fè grimas nan lari. Li jwenn ak levanjil, li chanje. Levanjil chanje l menm sant kleren l pa ka pran. Gen moun se sigarèt li te konn fimen, konbyen pòch, konbyen kilo. Li jwenn avèk levanjil, li kite bagay sa yo. Enben levanjil chanje moun. Levanjil, tout moun ki te san referans, Jezi se referans yo. Se sa k rele kikonk la wi papa. Kikonk. Jezi pa gade sou figi moun. Ou wè bòn nouvèl Jezi Kris vin bay la? Levanjil kikonk, kikonk moun ka ladan l lan, li pa gade moun sou figi. Sa k pi enteresan nan bòn nouvèl Jezikri a, nan levanjil kikonk lan, tout moun sove menm jan. Woo! Tout moun sove menm jan. Jezi Kris te bay sa, li te bay bagay sa nan parabòl la byen. Ke w te vin a sizè di maten, ke w te vin a sizè di swa. Ha! Gade, nou tout pral menm kote. Gade, pa gen moun k ap pi byen sove pase yon lòt. Ou tande sa m di la? Pa gen moun k ap pi byen sove pase yon lòt. Menm si w te gen 50 an konvèti, epi yon lòt gen kèlke minit sèlman depi l konvèti, li sove menm jan avè w. Se pa ti, se pa ti avantaj levanjil sa a bay non. Se pa ti, bon se okontrè gen moun nan parabòl Kris la, nèg ki te la sizè di maten, ki touche menm kwa avèk nèg sizè di swa yo te bougonnen. Yo te plenyen. Se kòmsi m ta di w, yon moun ki te gen 50 an konvèti avèk yon moun ki gen kèlke minit konvèti, moun ki gen 50 an di w, kòmsi, m konvèti depi 50 an, epi kounye a li fèk konvèti, li pral nan syèl menm kote avè m. Li pral nan syèl menm kote avè w. Paske se pri san an. Se pri san an. E san an k voye w nan syèl. E san k voye l nan syèl. Paske l kwè nan san k koule a. Ou mèt te gen 50 an, li menm li gen kèlke minit, li kwè nan san an, li pral nan syèl menm kote avè w. Ou pa pi byen sove pase l. Ah, levanjil sa! Levanjil sa! Se pa yon levanjil pou moun pran alalejè, se pa yon levanjil pou moun jwe avè l. E se sèl levanjil ki bay piyay sa. Sèl levanjil ki bay piyay sa. Mwen menm, m ta konseye kèlkeswa moun sa, kèlkeswa moun k ap tande bagay sa, pran levanjil o serye, pa jwe avè l. Paske se dènye okazyon pou limanite. Dènye okazyon. Nou pa ka jwe, nou pa dwe jwe avèk opòtinite sa. Sa k pi rèd nan dosye sa menm? Ou konn sa k pi rèd nan bòn nouvèl la? Sa k pi danjre nan bòn nouvèl la? Se ke, piske se nan peryòd lagras la nou ye, se sou dispansasyon lagras la nou ye, pòt lagras la gen pou l fèmen. Se la danje a chita. Si pòt lagras la gen pou l fèmen, menm jan pòt la te ouvè pou kikonk, tande wi, menm jan pòt la te ouvè pou kikonk, depi l antre, l ap chape. Menm jan an tou, kikonk ki rete deyò, li pa gen chape pou li. A, se gwo bagay k ap di la a wi. Jodi a, Lesenyè ouvri parantèz la, li met tout moun ladan l. Pandan li met tout moun ladan l lan, Labib di ke li mete Jwif yo sou kote pou yon ti tan, jiskaske la totalite dè payen swa antre. Nou te preche mesaj sa a deja. Women 11, 25. Jiskaske la totalite dè payen swa antre. Enben, depi totalite payen an antre, pòt la fèmen, pa gen anyen k ap ouvri l ankò. Kisa sa vle di la a? Kisa sa vle di? Sa vle di ke bat pou pa rate dènye okazyon an. Bat pou pèsonn pa rate dènye okazyon. Depi yon moun rate dènye okazyon an, se fini pou li. Se fini pou li. Jodi a gen yon pakèt moun k ap jwe avèk bagay serye. Yo panse depi pòt lagras la fèmen, y ap gen chans ratrapaj. Se pa labib, e pa labib ki di sa a papa. P ap gen ratrapaj. Depi la totalite dè payen antre, se fini. Se fini. P ap gen lòt okazyon ankò, levanjil se dènye okazyon. Pa pran chans. Pa pran chans rate dènye okazyon. Paske pral gen rèl san konsole. Jodi a, lè yon moun ap kriye, apre sa l konsole wi. Jodi a, lè yon moun ap kriye, lè l fin kriye, li ka ri wi. Depi w wè okazyon levanjil sa a, Jezi Kris vin pote a la, bay lemond la. Yon levanjil, yon bòn nouvèl ki koute lavi l, lavi pa l, san l koule. Depi w wè kòlè l, bon, poko nan kòlè non, gras la fèmen. Imedyatman ke ou wè pòt gras la fèmen, kounye a se kòmansman kòlè a ki pral an mach. Se kòmansman kòlè a ki pral an mach, e se sa k fè m di w, yon moun ki rate okazyon sa a, a pral gen rèl san konsole. Ou p ap jwenn moun pou konsole w. Dayè, ban m di w, konsolatè a se Sentespri ki te konsolatè a. Konsolatè a p ap la. Kiyès ki pral konsole w lè w pral kriye? Lè w va nan tray, kiyès ki va pran w an chaj? Ki moun ki pral pran w an chaj? Hey! Konsolatè a ap disparèt, konsolatè a pral fè wout li. Paske konsolatè a, li gon ministè an favè legliz la. E legliz la pral ale. Legliz la pral fè wout li. Depi legliz la al fè wout li, ministè l fini sou latè. Pral gen rèl san konsole. Jodi a, si w anndan legliz la, w ap jwe avèk levanjil sa, levanjil frajil sa. W ap rate, w ap rate okazyon an. Tankou tout moun ki pa t konn Bondye, ou pral rele san konsole. Tankou tout moun ki pa t janm tande pale de Bondye oubyen ki t ap fè fi de Bondye, menm si w te anndan legliz la. Depi ou fè yon jan, ou rate okazyon an. Ou konn sa k dènye okazyon an? Son twonpèt la wi papa. Son twonpèt la wi papa. Son twonpèt la. Depi w rate son twonpèt la, ou rate okazyon an, ou pral kriye menm jan avèk tout moun sou latè ki pa t janm tande pale de Kris. Oubyen ki pa t janm vle aksepte l, resevwa l. Moun ki pa t janm vle aksepte l, pa t janm resevwa l. Ale jodi a, bagay la tèlman sanble byen, bagay la tèlman sanble bèl, pa gen moun, kòmsi n ta di w, afè Kris la se yon banalite. Men, li pa banal, li pa banal. Jezi Kris vini, li pale. San lang de bwa, Lesenyè di tout bagay. Piske nan chak dispansasyon, se obeyisans lòm k ap fè l reyisi dispansasyon an, enben dispansasyon lagras la, se menm bagay. Si w pa dispoze w pou w obeyi Bondye nan dispansasyon lagras la, w ap kite gras la file nan men w, enben ou fini, ou chire. Ou bezwen obeyi Bondye aswè a. Ou bezwen resevwa levanjil. Ou bezwen resevwa la parole de Dieu. Paske la parole de Dieu, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Du juif premièrement, puis du grec. Sa vle di ke kikonk, pa gen diskriminasyon. Jodi a, enskri non w. Enskri non w pandan ke li tan an, anvan l twò ta, enskri non w. Si non w enskri deja, pèsevere. Si non w poko enskri, vin enskri non w. Paske pòt la pa lwen fèmen. E levanjil, se dènye okazyon. Depi w rate sa, ou rate tout bagay nan vi w. Ou pral kriye san konsole. Ou pral kote chèf rebèl la pral ye a, se la w pral. E pa sa Jezi Kris te vle pou pèsonn. Pou sa pa t rive nou, li te oblije mouri. An nou pa jwe avèk san ki te koule, an nou kwè nan bòn nouvèl la, an nou repanti nou, an nou viv pou Bondye. Bondye beni nou.